klere pye m. Ou se limyè sou wout mwen. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. M ap envite w, frè m ak sè m yo, a louvri Bib la avèk mwen. Nou prale nan, w ap ouvri Bib la avèk mwen, nou prale nan Jan, l'évangile de Jean, chapitre 4, le verset 34. Jan chapit 4 vèsè 34. N ap fè lekti a e an kreyòl e an fransè. An kreyòl li di, Jezi di yo, Manje pa m, se fè volonte moun ki voye m lan. Se pou m fin fè travay li ban m fè a. Amèn. Jésus leur dit, Ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. Amen. Adorable Père Saint en Jésus, Papa nou ki nan syèl la, nou glorifye non, nou mayifye non, nou di w mèsi Papa pou pawòl ou. E n ap mande w tanpri Senyè, pale. Di sèlman yon mo, yon mo ki kapab edifye, yon mo ki kapab libere, yon mo ki kapab korije, yon mo ki kapab konvenk, yon mo ki kapab enstwi, yon mo ki kapab transfòme, e non w va glorifye. O non de Jezi nou priye. Amen. Merci Seigneur. Mes bien-aimés, ankò yon fwa nou salye nou dans le nom puissant de Jésus. Nou di Bondye mèsi pou privilèj ke li akòde nou. Ankò yon fwa nou kapab reponn prezan pou nou pataje avè w le pain de vie, nourriture que le Seigneur prepare pou nanm ou, afin ke w kapab viv an bòn sante espirityèl. E jodi a, frè m ak sè m yo, le Seigneur mete sou kè mwen pou m mande w de bagay. Se yon ti kesyon ke m vin poze w, a savwa, èske ou fè volonte Bondye? Èske ou akonpli zèv la? Èske w fè volonte Bondye? Èske ou fin fè travay ke Bondye te ba w fè a? Alelouya. Men byeneme, nou di Bondye mèsi pou bèl ane sa a. Nou rive nan tèminis lan. E n ap konte jou pou nou di babay. E si jodi a ou menm ou kapab la, s on gras. Si jodi a ou kapab la, s on gras. E se sa k fè m envite w a leve men w nan minit sa pou di se gras a ou Senyè. Se gras a li. E se sa k fè gen rezon pou di mèsi pou fidelite w. Paske se gras a li menm ki fè jodi a, frè m ak sè m yo, ou la. Ou kapab wè. Ou kapab rive nan tèminis lan. W ap konte jou. E si Lesenyè fè w gras ou la, ebyen w ap fèmen l tou. Men, pandan ke, mè byeneme, n ap di Bondye mèsi, sepandan, nou nan yon sezon ki krisyal. Nou nan yon sezon ki krisyal nan ane a. Paske sezon sa, mè byeneme, s on sezon kote anpil moun distrè. Anpil moun distrè. E pandan anpil moun distrè a, lòt la, malen an, enstale l, mè byeneme, pou l fè dega. Se nan peryòd sa, pandan ke nou distrè a, pandan ke nou fokis sou yon selebrasyon, pandan ke nou fokis sou festen, pandan nou fokis sou fèt, pandan ke nou fokis sou dekò, epi li menm li enstale l. Li enstale l. Paske li enstale l pou l manje w. Li enstale l pou l vale w paske li kreye distraksyon an pou ou menm e ou menm ou pran ladan l, ou tonbe nan pyèj li a. E se sa k fè Lesenyè, li te mete nou an gad, frè m ak sè m yo, nan 1 Jan chapitre 2 le vèsè 15, li te mete nou an gad pou li te di nou kisa? Pou l te di nou, N'oublions pas que nous ne devons aimer ni le monde ni les choses qui sont dans le monde. Li te ban nou mizangad sa a. Ò, ki sa nou wè jodi a, frè m ak sè m yo? Gen anpil moun, pandan peryòd sa a, ebyen, ki sa k pase? Gon grenn bagay ki enpòtan pou yo, se prepare festen. Se prepare festen. Se dekore kay. se mete limyè adwat, limyè agoch, m pa gen pwoblèm avè w non. Men jodi a, mwen gen pwoblèm avè w lòske ou fokis sou aktivite sa a, epi kounye a la, ou pa fè travay Senyè a. Ou pa akonpli zèv la. Ou pa fè volonte Papa a. Èske jodi a ou fè volonte l? Pandan ke ou fokis sou dekorasyon, ou fokis sou mete limyè, ou fokis sou mete dekorasyon adwat agoch, men èske ou fè volonte Senyè a? Èske ou fin fè travay ke l te ba w fè a? Èske w akonpli èv la? Wi ou non? Jodi a se sèl ou menm ki kapab konnen. Men, preyokipasyon jodi a se fèt. Preyokipasyon jodi a se fèt. Preyokipasyon jodi a la se prepare fen dane, se prepare festen, se dekore adwat agoch. Se sa ki preyokipasyon w. Matye 6 fè w konnen kisa n ap manje, kisa n ap bwè, de kisa demen ap fèt. Men ou preyokipe w de fèt. Biznis ap prepare yo, biznis ap fè kòb avè w, komèsan adwat agoch, biznis adwat agoch, yo mete tout ti kalite bagay pou yo fè kòb avè w. Y ap fè kòb avè w nan sezon an. Y ap fè anpil lajan avè w nan sezon an. Paske ou menm ou fou. Tèt ou pati. Ou pran nan pyèj lòt la. Ou antre nan pwogram nan vre. Paske w ap gade jodi a la, menm menm non kretyen yo, menm moun ki pa gen anyen a wè a Kris, enben jodi a, moun ki pa ni konfese le non de Jezi, moun ki pa gen anyen a wè a Jezikri, ebyen, yo, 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 yo devan bann nan. Yo, yo, yo devan bann nan, y ap prepare, yo nan dekorasyon tou, yo nan tout kalite bagay, y ap fete. Y ap fete la nesans. Quelle naissance? Y ap fete yon anivèsè. Ki anivèsè? Ki anivèsè? Jezikri de Nazarèt, ki Dye, ki te pran fòm moun, hein, pou l te vin sove nou, men l pa bezwen nou fete anivèsè l. Li pa bezwen nou fete anivèsè l. Jan mond lan ap fè l la la, jan mond lan pote l ban nou la, li pa bezwen sa. An nou gade mè byeneme sa pwofèt Ezayi di nou nan nan liv li a, nan liv Ezayi chapit 9 vèsè 6. Kisa li di nou, car un enfant nous est né, un fils nous est donné et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, Conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Men jodi a, frè m ak sè m yo, pandan peryòd sa a, anpil nan nou, nou fokalize nou sou lanfan. Nou pa fokalize nou sou le fils, men nou fokalize nou sou lanfan. L'enfant ne sauve pas. Jodi a m vle w konn sa. L'enfant ne sauve pas. Si jodi a ou nan anfan Jezi, ou pa ladann, paske l'enfant ne sauve pas. C'est le fils qui sauve. Lapè Bondye avè w. C'est le fils qui sauve. E se konsa, mè byeneme, ke plizyè nan nou, nou kòmanse ane a e n ap fini l san nou pa konnen le fils, paske nou fokis sur l'enfant. San ke nou pa gen pitit la, nou pa gen le fils nan nou menm. Jodi a se le fils pou genyen. Si w pa resevwa fils la, epi jodi a ou fokis, w ap rele, w ap kouri dèyè l'enfant. 1 Jean 5, le verset 12, li di yo, celui qui a le Fils a la vie. Lapè Bondye avè w. Celui qui n'a pas le Fils, alelouya. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. E se le Fils, mes bien-aimés, se pitit la menm, le Fils. Se li menm ki di nan Jean 3, 36, celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Gen anpil nan nou la, se kòlè Bondye k sou nou, paske n ap kouri dèyè lanfan. Tout moun ki kwè nan anfan, tout moun ki kwè nan anfan Jezi, tout moun ki kwè nan krèch la, tout moun k ap mache nan ti krèch, san nou pa kwè nan Fis la, se kòlè Bondye k sou ou jodi a. Jodi a, fòk bagay yo klè pou nou kretyen. Fòk bagay yo klè pou nou kretyen, pou nou konnen ki Kisa n ap fete? Kisa n ap fè? Alelouya. Fòk bagay yo klè pou nou e ke nou rive nan limyè a. Pou nou kapab resevwa lavi etènèl. Jodi a, tout kay dekore. Se konkou k ap fèt, kiyès ki gen pi bèl dekorasyon? Ki kay ki pi byen klere? Ki kay ki pi byen klere? Bèl konkou k ap fèt, paske moun ap envesti nan dekorasyon, nan limyè. Epi pandansetan, lavi w ap sonbre nan lobskirite. Lavi w ap sonbre nan fènwa. Kay ou klere pase sa m pa konnen, epi lavi w menm nan fènwa. Kay ou klere, epi lavi w nan fènwa. Yon fènwa ki pwofon, mes bien-aimés, paske w ap fete lanfan san ke ou pa konnen se le Fils qui est la lumière. Limyè a se pi e Fis la ki bay li, mes bien-aimés. Piga w mete w nan mitan moun k ap fete anivèsè, jodi a m vle w klè sou sa, san ke yo pa konnen Fis la. Pa kite moun atire w, pa kite moun rale w sou kòd, pa kite moun ap fè w fè sa w pa dwe fè, pa kite moun ap fè w imite, pa kite moun ap enfliyanse w, men fokis sou sola scriptura. Gade sa pawòl Bondye di. Pa kite moun woule w nan farin. Pa kite moun vire lòlòj ou. La verite, la verite, yon fwa ke w konnen l, se libète ke l bay. Sa ki vrè, mè byeneme, nan sezon an, kote w ye la jodi a, sa ki vrè, mè byeneme, se ke sezon an, l ap chanje. Menm si ou pa wè l fizikman nan vi w, men konnen byen sezon an l ap chanje. Nan chak ki la, mè byeneme, arive nan fen ane, se yon sezon nan lavi w ki rive a tèm. Se yon sezon nan lavi w ki rive a tèm, k ap chanje. Donk, se menm jan tan yo ap chanje nan anpil peyi, tan yo ap chanje e y ap kòmanse vini, w ap antre nan yon lòt sezon. Se konsa, mè byeneme, vi a ye. Ou soti nan yon sezon, ou antre nan yon lòt sezon. Peyizaj la pa menm jan ankò. W ap gade dekò yo, w ap gade anviwònman yo, yo pa menm jan ankò. E pa menm bagay, paske gen yon chanjman k ap opere. Donk, kite m di w, frè m, sè m yo, les temps de la fin sont là. Nou nan fen dè tan. Se sa k fè nan moman sa a, e pa moman pou w ap jwe. Se pa moman pou w ap imite. Men se moman pou plase tèt ou sou zèpòl ou. Se moman pou konn ki moun ou ye. Se moman pou konnen kisa w ap fè. E chak zak ke w poze, chak aksyon ke w poze, fò w konnen poukisa w fè l. Se pa paske entèl fè l ki fè mwen menm mwen fè l tou. E pa paske entèl mache tèl jan pou mwen menm mwen mache menm jan tou. Jodi a ou nan moman pou konnen kisa w ap fè. Ki moun ou ye. Èske w konsyan de kiyès ou ye? Èske w konsyan nan ki sezon ke w ye? Èske w konsyan ke sezon sa a, gon sezon ke w rive, li rive nan tèm ni? Èske w konsyan de sa nan ane sa k ap fini an la a? Èske w santi ke pandan ke w nan peryòd fèt sa a, kisa w ap fete si m poze w kesyon sa a? Poukisa w ap pare w la a? Poukisa w ap fete? Pa gen okenn, pa gen okenn pwoblèm non pou w ap fete, pou w chita autour d'une table avèk fanmi w, nou pa gen pwoblèm non. Nou pa gen pwoblèm. Dans le livre de Lévitique, yo pale de plusieurs fêtes de l'Éternel, pa gen pwoblèm. E sa pwouve nou ke Bondye renmen fèt. S'il existe, il y a la fête de l'Éternel, sa pwouve nou ke Bondye pa gen okenn pwoblèm ak fèt. E ke nou, nou pa gen okenn pwoblèm si n ap fete. Men sèlman kesyon pou poze w jodi a, kisa w ap fete? Si jodi a ou menm ou nan fèt, si jodi a ou menm w ap prepare w pou fete, mwen menm mwen vin poze w kesyon sa, kisa w ap fete? Kòman w ap fete sa w ap fete a? E poukisa w ap fete sa w ap fete a? Èske yon etidyan ki echwe a la fen de lane, èske l ka fete? Èske yon etidyan ki pa reyisi ane l, èske l ka fete? E si l ap fete, kisa l ap fete? Èske se echèk li l ap fete? Yon atlèt, mè byeneme, k al nan yon konpetisyon ki pèdi konpetisyon an, èske l ka fete? E si l fete, kisa l ap fete? L ap fete defèt li? Kisa l ye? Di mwen. Ebyen, si lavi a, mes bien-aimés, se yon kous ke l ye, etap 2022, ou pral a fè yon travèse, ou prale nan 2023. Donk, li vi, ou nan yon peryòd, ou nan yon moman de travèse, li desizif pou ou. Li nan, ou nan yon moman pou evalye w. Èske w fè volonte Senyè a? Èske ou fè travay ke l te ba w fè pou ane a? Èske w fè volonte l? Ti tan ki rete w la, mes bien-aimés, alò ke ou fokis sou preparatif pou fèt ou, pou fèt yo, pou fèt ou pral fè, ebyen, ann pran ti tan non pou nou egzamine nou. Ann pran ti tan non pou nou egzamine nou. Ann pran ti tan pou nou wè si nou fè volonte Senyè a. Ann pran ti tan pou nou wè èske nou akonpli travay ke li te ban nou an. Kisa pawòl la di, mes bien-aimés? Lè w gade, Jésus leur dit, ma nourriture, li di disip yo, est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. E sa m vle w kenbe jodi a. Faire la volonté de celui qui m'a envoyé, accomplir son œuvre. La parole de Dieu li kontinye pou l di w o vèsè 35, Dites, ne dites-vous pas qu'il y a encore 4 mois jusqu'à la moisson? Voici, je vous le dis, levez les yeux et regardez les champs qui déjà blanchissent pour la moisson. Alléluia. Merci Seigneur. Et au verset 36, il dit, celui qui moissonne reçoit un salaire et amasse des fruits pour la vie éternelle, afin que celui qui sème et celui qui moissonne se réjouissent ensemble. Alléluia. Mes bien-aimés, frè m, sè m, bien-aimés dans le Seigneur, alò ke lemonn ap fè tèt cho pou yo fete, des pwomosyon pasi, pwomosyon pala, tout biznis ap fè pwomosyon, y ap voye reklam ba ou, y ap voye advertisement ba ou, y ap ba ou pwomosyon pwodui ki nan sale, tout bagay, y ap fè tèt ou cho. Ou fin fou ou menm, w ap gade ki kote pou jwenn pi bon deal pou achte pou fen ane a pou fè w bèl. Pa gen okenn pwoblèm nan sa. Men pa bliye, pa bliye pou di, menm jan ak Senyè Jezi, ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et accomplir et d'accomplir son œuvre. Se sa w gen pou di jodi a. Mwen ensiste, mes bien-aimés. Mwen ensiste, frè m, sè m, ou menm ke le Seigneur fè gras, ou kapab tande pawòl sa jodi a. Panse a sa. Èske w fè volonte Bondye? Èske w akonpli zèv la? Se a sa pou panse jodi a. Plis ke fèt la, plis ke tout lòt bagay yo, a tout sa k ap pase bò kote w yo la, k ap fè tèt ou cho a. Non. W ap prepare pou yon lòt ane, w ap prepare pou w klotire ane a, men fè volonte Bondye dabò. Akonpli zèv la. Li pi enpòtan ke tout lòt bagay. Li pi enpòtan ke tout lòt bagay. Menm jan, frè m, sè m yo, menm jan tout moun ap kraze kò yo pou yo prepare, men ou menm prepare w. Rantre nan ou menm pou wè èske ou nan volonte Bondye. Èske ou rive fè sa l te ba w fè a? Jodi a, frè m, sè m yo, konnen byen, Lesenyè rele w, se pa pou jwe, li rele w pou sèvi l. E jodi a se yon okazyon an ò pou evalye sa Bondye mete nan ou a, travay ke l ba w fè a, pou evalye l. Egzamine w, gade pou w wè, èske w nan volonte Bondye? Èske ou nan akonplisman zèv la? Que le Seigneur vous bénisse, qu'il vous garde et qu'il vous protège. Ke Bondye vini w an èd pou arive fè travay sa a, au nom puissant de Jésus. Amen.